salut, bonjour, mes amours, kòman nou ye la? M espere ke tout moun anfòm, m espere ke tout moun byen. Se, as you can see guys, I'm okay, mwen byen, mwen anfòm, tout bagay ok, gras a Dye. M espere ke tout bagay ok. Pou moun ki bò isi yo, m espere ke nou kenbe kò nou warm pou fredi an, e pou moun ki Ayiti yo, m espere ke nou pwoteje tèt nou avèk jan peyi a ap avanse a, paske menm si nou pa anba, nou menm moun bò isi a, nou pa anba, nou konn sa k ap pase anba. Ou konprann? So, m espere ke nou pwoteje tèt nou, e nou pran swen tèt nou. E pou moun ki lòt peyi yo, m espere ke n ap goumen paske nou konnen kote nou ye a pa peyi nou, pou nou wè kisa nou ka fè. So, m espere ke tout moun byen, tout moun anfòm, gras a Dye, e m espere ke tout moun pwoteje tèt yo anba bagay kowona sa, paske gen yon lòt varyan ki vini la ki vrèman, vrèman, vrèman pa lan jwèt. So, m espere ke tout moun pran prekosyon avèk bagay sa. Ok, pa kite anbyans, pa kite plezi pran tèt nou, but fè atansyon. Si nou renmen vi nou, se fè premye pa epi kite Bondye fè rès la. Kòman nou ye jodi a? M konnen n kontan wè m pase nou pa wè m twò souvan, so, li vrèman fè frèt deyò a right now. Li vrèman fè frèt. E m pral soti deyò, m gon bagay m pral regle. So, m di a ban m fè videyo sa pou m eskize m pou dimanch lan. Paske m te di konsa m ap kòmanse show a dimanch sa k sot pase an. M pa kapab kòmanse show a nan moman sa yo. Gen twòp okipasyon, m gen twòp bagay pou m fè nan moman an. M gen twòp bagay pou m regle, nou konnen, ap koz m ansent lan, tout bagay sa yo. Gen lòt bagay k ap regle ankò, m vin pa gen tan, m al travay le dimanche. So, se sa k fè dimanch lan m pa t fè show an pou nou e m pa kwè pou rès mwa janvye an, n ap gade show an. E m poko konnen, se swiv m ap swiv. M jan m di nou m ap kenbe nou update, se swiv m ap swiv pou m wè. Depi gon bagay, m ap di nou, show a ap online. Si li pa p online tjou, m ap gentan moute pou m di nou ke show an p ap online, m p ap kapab fè show an. But n ap eskize mwen, eskize m paske m konnen anpil nan nou t ap tann show a dimanch lan. But mande nou anpil eskiz, pa gen show dimanch sa e pou rès mwa janvye an, p ap gen show all my day an, paske mwen pa vrèman gen tan, e jan ou konnen deja, fò nou prepare pou show a pandan semèn nan, e m travay tout semèn, Jan ti travay tout semèn, li voye salye nou an pasan. So, pa tèlman gen tan, pa tèlman gen tan, non sèlman n ap travay, m ansent, lè m vini, lè m vini m fatige, mwen wè se kouche pou m kouche pou m repoze m, oubyen epi nou gen lòt bagay n ap regle tou nan moman an, lòt bagay ki enpòtan. Show a vrèman enpòtan pou nou paske nan fason sa nou kenbe, nou kenbe tout moun up to date, nou kenbe fan yo, fan yo kè kontan. Yeah, li enpòtan pou nou. All Matter Show vrèman enpòtan pou nou, but nan moman la vrèman gen anpil bagay ki pou regle. So, fò nou regle yo. Epi apre sa, nou kapab kontwole bèl bagay, bèl All Matter Show an. But, sa pa vle di nou p ap jwenn videyo. N ap jwenn videyo paske fò m pote videyo vant lan pou nou, fò m pote videyo tout bagay, tout detay, tout bagay nèt pou nou, pou nou konnen kisa k ap fèt, kisa k p ap fèt. So, n ap toujou jwenn ti videyo, menm si nou pa jwenn All Matter Show. M espere ke nou konprann, m espere ke nou pa fache ansanm avèk mwen pou sa, e m espere ke nou kontinye pataje chanèl lan, epi enterese yon lòt moun abòne a chanèl lan pou travay lan ka avanse. Epi pase kite kòmantè nou, di m kisa nou panse pou m fè, pou m byen nouri pou bebe. Di m kisa nou panse pou m fè, pou m fè. Pou m relax mwen pandan m ansent lan. So, pase ban m ti konsèy, detanzantan l ap fè m byen, m ap apresye sa. Menm jan nou konnen m toujou apresye tout sa nou fè sou chanèl lan, tout kòmantè, tout bagay m toujou apresye l. So, pase, kite ti kòmantè pou nou di m kisa nou panse, pou nou ban m ti konsèy, menm jan mwen menm m toujou vle ban nou konsèy. So, toujou di m kisa nou panse. M ap apresye sa. So, jan m di nou deja, m mande nou anpil eskiz. M mande nou anpil eskiz. M espere ke nou padone mwen e lavi kontinye, right? Nou kontinye pataje videyo yo. Kontinye e kite kòmantè nou, like. Si w ap gade tou poko abòne, fè sa pandan w ap gade. Epi tout bagay ap ok, nou konn kòman sa ye. E nou konn kiyès li ye deja, se Fann Fab Fabela Fab. Depi nou ta renmen vizite m sou Facebook, se menm non an, Fann Fab Fabela Fab. Instagram, se yon sèl non m itilize sou tout rezo sosyo yo pou m ka fè tout bagay fasil pou fanatik yo. So, jan nou konnen deja, mwen renmen nou anpil. Pa bliye, pataje, abòne, epi konsa travay la ap avanse. So, rete beni. Mwen renmen nou anpil. Bondye beni nou. Bye bye.